vle te di m oh wi zanmi m nan se bouzen l ye, oh l se si, oh l se la. So, sa n ap Pa joure yo, bon e bouzen nou ye vre. Pa joure yo. Ale. Gon grenn bagay m ap poze tèt mwen. On grenn kesyon m ap poze tèt mwen. Èske Widiana li menm se a frèt chen yo bat li? Èske Shama li menm penpòt sa ta rive, li ta sipoze avili demwazèl la sou rezo sosyo konsa? Mwen menm, mwen pa fè zen, mwen bay zen, m ap kite nou tande sa misye ap di yo. Salut tout fanatik mwen yo, salut tout moun, salut tout moun ki renmen m e ki apresye m. Mwen mande nou padon de tou kè, mwen mande nou padon, padon. Poukisa? Se paske moun ke m sot ofri talè a, se pa moun sa ke m ye. Mwen mande nou anpil eskiz pou sa, anpil eskiz pou sa. Paske, si m te nan plas mwen, tankou gason ki ap di konsa ke, k ap joure m, k ap pale bagay sa yo, ke m pa t sipoze di sesi, m pa t sipoze di sela, m konprann misye. Paske m se gason tou. But gen de bagay m pa janm antre nan yo, gen de bagay tou m pa janm nan yo. Men, m pral ba nou yon ti eksplikasyon tou kout. Widiana, Widiana konnen sa l ap di yo pa verite. Poukisa l di yo? Sa se youn. E sa te fè m mal anpil paske m pa t online, m pa t online. E mennaj mwen ki ekri m, l ap pale anpil, l ap fè move san e li ansent mesye, li ansent. Si n gen yon fi ki ansent mesye l ap fè move san, kòman sa ap rive sou nou? Kòman n ap santi n? Èske n ap santi n alèz pou n gen mennaj nou ki ansent, k ap fè move san, ki ka pa bon pou timoun nan? Kòman nou t ap santi nou? Èske nou pa t ap aji menm jan? Bon, sa ka rive nou pa t aji menm jan. Men èske nou pa t ap aji tou? Paske lè l vin di m bagay la, m kouri al tande l, li ap fè move san, li sou kòlè, emosyon tou pran m. Emosyon tou pran m. Emosyon pran m. Poukisa? Se paske m pa ta renmen ke l gon bagay mal ki rive l oswa timoun nan gon bagay mal pou l al gon pwoblèm sou kont mwen. But se sa k fè m tèlman, n ap wè nan live lan ke m t ap pale avèk yon pakèt emosyon. Tande byen, Widiana konnen sa l di yo pa verite. Paske mwen pa t janm nan bagay li te di an vrèman. Non. Widiana di m li pral rete Igwe pou m moute pou m al ekri feyton pou li. M te nan kay pa m, m kite kay pa m, m al rete Igwe. Lè m rive Igwe, m poko jwenn kay. Tande byen. Lè m ta prale, se mwen k lwe machin. E m te prete l 200 dola, m te di sa. M pa di m te prete l 200 dola pou anyen. Non. Mwen di l se paske li pa t sipoze di sa l te di. Nou konprann? Lè m rive, nenpòt 10 jou pase m poko jwenn kay mwen. Kounye a, mennaj mwen t ap antre. Kounye a, lè lè a rive pou mennaj mwen an vini, li di m pou m anfème kay la, anfème yon chanm nan men l. Tande byen wi. Kòm m te gentan gen yon kòb nan men l, m pa pran l, sa se 1. E, li vin ban m. Tande byen wi, tande byen wi guys. Lè mwen al, m sonje, lè m al peye Widiana, m ba Widiana 100 konbyen dola pou kouran. Li di m li p ap double kay la ankò paske li pral Ayiti, li t ap jere bagay pou l al Meksik. Ok? M di, ok, si w p ap double l ankò, pa gen pwoblèm. Mwen menm tou m gen pou m al Ayiti avèk mennaj mwen, si w p ap double l ankò, pa gen pwoblèm. Men, li pa t ban m, li pa t remèt mwen 200 dola. Li pa t remèt mwen 200 dola. E anplis tou, lokasyon machin, m pa t konte sa yo. Paske m te just, n ap fè yon bagay nou fè l. Nou konprann byen guys. Sa vle di m pa t janm rete kay Widiana. Tankou ladesant li di ke m t al fè lakay li a. Jamè! Jamè guys, m pa janm fè bagay konsa. Mwen viv avèk yon sèl aktris ki rele Fednaelle François. Mwen pa viv avèk okenn lòt aktris ankò. Èske nou konprann? Guys, padon. Padon e padon ankò. M mande nou padon. Paske m pa t sipoze mete m nan nivo Widiana pou m te reponn li. Sa vin fè m parèt tankou yon moun ki san edikasyon. M pa t sipoze fè l paske sa vin fè m parèt tankou yon moun ki pa edike. But se sa mwen vin santi. M ap gade medya k ap poste kòmsi sou TikTok bagay la, m ap gade reyaksyon nan live lan, sa fè m mal. Mesye, tande byen. M pa tip de nèg si m kouche yon fi ki pral di sa. Non, m pa tip de nèg sa. M pa tip de nèg sa never, never. M pa tip de nèg sa menm, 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 menm. Ok? M pa tip de nèg si m kouche yon fi k pral esplike moun ki pral nan baz li non. Medam, mwen pa tip de gason sa. Tande byen, mwen pa tip de gason sa. Ok? Mwen pa de ce genre. Men, lè ou gen mennaj ou ki ansent k ap fè kòlè, k ap fè move san, sa ka afekte nou mesye. Sa ka fè nou mal. Paske si n te nan plas mwen, on moun te di yon bagay mal sou nou, se madanm nou k okouran de li. Pa egzanp, on moun di ou vòlè tèl bagay, epi madanm ou tonbe sou li, madanm ou ap fè move san, kòman ou t ap reyaji si w te nan plas mwen? Kòman ou t ap santi w si w te nan plas mwen? Kòman sa t ap rive sou ou? Hein? Guys, m pa tip de moun, kòmsi m pa tip de moun ki konn nan zen, ki konn nan pale anpil sa yo. Mwen tèlman fache, paske m pa renmen, tankou lè mennaj mwen an fè kòlè a, bagay la fè mal, li koupe apèl la, m just tou rele Claro Media. Tout an kòlè, m di Claro Media moute pou l live paske m bezwen pale, m bezwen jistifye tèt mwen. Manman m, papa m fè edikasyon familyal mwen. Mwen konn kòman pou m pale a moun, mwen konn kòman pou m viv avèk moun. But sa k pase an, se pa mwen k koz, se Widiana ki koz. E Widiana, mwen pa gen dwa janm pale avè l nan vi m. Jamè. Mwen pa gen dwa janm nan pale avèk Widiana, ni jwe nan pwojè Widiana jwe, jamè m pa gen dwa janm fè l. Paske ou pa ka ap kreye manti sou yon moun ki te zanmi w, ou pa ka ap kreye manti sou yon moun ou te byen avè l. Widiana pa t team mwen, team mwen se team FF, Widiana pa t janm team mwen. Li te just bezwen m ekri feyton pou li, m te desann. M te desann al anfème kay pi prè l, men m pa t janm al rete kay Widiana, jamè. Sa fè m mal anpil, sa fè mennaj mwen mal anpil, sa fè m mal anpil. Kòlè a fèt, m pa santi m alèz guys. Medam, medam, de tout cœur, mwen mande nou yon pakèt eskiz. De tout cœur medam. Padone m pou sa m di, kòmsi ke m bay Widiana sou kanape. Non, padone m. Ok, m pa t sipoze repete mo sa, padone m. E M pa t sipoze repete mo a. Just padone m paske m pa gason sa. M pa tip de moun sa. But, men, si m te nan plas mwen, pou m te gen yon moun nou, tankou, si yon fi te nan plas mwen, yon fi te nan plas mwen, egzanp, li tande mari l vòlè. Èske nou konprann? Nou t ap toujou prèske aji menm jan. Nou konprann? Paske nou pyès pa pafè. Nou pyès pa pafè. Mwen mande staff mwen anpil eskiz. Mwen mande moun ki renmen m an pakèt eskiz. Mwen mande moun k ap swiv mwen anpil eskiz. Padone m, padone m, padone m, padone m, padone m. M swete nou konprann mwen. M swete nou konprann paske ti dam nan ap fè yon pakèt kòlè. M pa alèz. Se sa k fè m t ap pale kòmsi avèk tout emosyon sa yo. Ok? Men tout sa m di nan live lan, yo verite. Sèlman m te pale avèk yon pakèt emosyon. E bagay kòmsi m bay Widiana sou kanape, m pa t sipoze repete sa. E anplis tou, m tou anlve mo sa. Ok guys, mwen anlve mo sa. Mwen anlve mo a. Mwen anlve l, mwen anlve l. Mwen pa t gen dwa repete l. E guys, mwen pa t fè l vre. Ok? Mwen pa t fè anyen vre. Ok? Se jis emosyon ki t ap pale. M pa t fè anyen vre. Paske se konsa pou m pale avèk nou pou nou konprann mwen. Ok guys, met nan tèt nou ke m pa t fè anyen avèk Widiana. Mwen pa t fè anyen avèk Widiana. Met nan tèt nou se konsa l te ye pou nou pa panse mal de mwen. Ok guys. M pa vle nou panse mal, m pa vle nou panse tankou nèg k ap di ke e mawozo, m se si, m se la. Non! Se pa sa. Nou pa nan pozisyon pou n te wè jan bagay la te pase an guys. Ok mesye padone m. M pa vle fè twòp pale men padone m. Met nan tèt nou ke m pa t fè anyen avèk Widiana. Mwen pa t fè anyen avèk Widiana ok guys. Mwen pa t fè anyen avèk Widiana. Men Widiana se youn nan moun ke m p ap janm pale avè l. Paske l pa gen konsyans, li bay manti, li kreye manti, li bay manti. Widiana bay manti e m pa gen dwa janm pale a Widiana nan lavi m menm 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 menm. Paske l bay manti. Li pa t sipoze bay manti. Ok. Li pa t sipoze bay manti, tankou pou l te pase kòmsi m pa konn poukisa l te vle pase, men li pa t sipoze pale konsa. Paske Shama pa t ap janm fè l. Shama pa t ap janm fè l guys. Mwen pa t ap janm fè l. Ok. Li pa t sipoze bay manti. Li pa t sipoze fè l. Mwen menm grenn bagay m ap di guys. M ap tou pote konsèy sa. Pèsonèlman mwen menm, m pa gen dwa pou m reponn ni kòmantè negatif sou entènèt. M pa gen dwa pou m reponn okenn moun k ap pale de mwen sou entènèt, tankou k ap pale mal de mwen, non. On moun ou felisite m, m ap reponn ou. Men pale mal de mwen, m p ap reponn ou. Se konsa pou tout staff mwen fè pou nou pa janm nan kont avèk moun. But on moun ou pale mal, m p ap reponn. Ou felisite m, m ap di w mèsi. Ok? Mwen swete nou padone m mesye. Menm jan n ap pibliye, menm jan n ap fè zen avèk videyo a, konsa tou m ka poste sa tou. Pou piblik k ap swiv mwen an konprann mwen. Paske on moun ki ansent se yon moun ki frajil. On moun ki ansent se yon moun ki ka mouri a nenpòt kèl moman. On moun ki ansent, on kòlè sèlman ka fè l pèdi lavi l. Kòman nou t ap konprann, kòman nou t ap santi nou si n te nan pozisyon m? Kòman nou t ap santi nou si n te nan pozisyon m? Kòman nou t ap konprann nou? Kòman nou t ap konprann nou? Èske n pa t ap aji konsa tou? Hein? Mwen se yon moun ki saj, m pa konn nan pale anpil. Men sa te resi twòp, sa te fè m mal. Sa te fè m mal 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 mal. Paske m pa t janm panse kòmsi m pa t janm te swete yon bagay konsa rive. Pou m te nan zen sou entènèt, non. Men Widiana pa t gen nil dwa pou l ap lonmen non m. Pandansetan m pa janm pale avèk Widiana kèk depi kèk tan. M pa nan konvèsasyon avè l. Poukisa l t al site non m, ban m bay manti sou do m pou l pase pou pi bon m pa konnen. Pandansetan tout sa l di yo se manti. Nou konprann? Bon, si moun nan ap pale manti, mwen menm tou m oblije defann tèt mwen. M oblije defann tèt mwen, ok? Medya k ap poste bout videyo. M vle tout fanatik yo met nan tèt yo ke m pa fè anyen avèk Widiana. Ok? M pa koupe Widiana, m pa fè anyen a Widiana. Paske se konsa l ap mye pou nou tout. Se konsa l ap mye pou mwen, pou fanatik mwen. Paske mwen menm, mwen vin mande fanatik mwen padon. Mwen vin mande fanatik mwen eskiz. Mwen pa vin mande Widiana eskiz. Non. Tande byen wi, mwen mande fanatik mwen, a moun k ap pale, moun ki desu de mwen, ki desu de sa m fè a. Mwen mande yo padon, men m pa mande Widiana padon. Paske Widiana pa gen edikasyon pou m ta mande l padon. Li pa gen edikasyon. Li pa gen edikasyon sa menm menm menm. Mwen mande fanatik mwen padon, moun k ap swiv mwen padon, staff mwen padon, moun ki renmen m padon, mennaj mwen padon, manman m, papa m padon, fanmi m padon, zanmi m padon. Ok E mesye pa mete nan tèt nou Shama se nèg ki stil de nèg kap kap kòmsi sil kouche yon fi pral di sa non guys M te an emosyon Rosanna te fèm pale konsa te fèm di sa tou E gen de moun ki te pale tou ki te di yon manti sou mwen m pa tap reponn li konsa tou non kòmsi m pa tap di sa m di sa m di a tou non ou konprann men se li menm mwen fèl. Paske l pa t gen nul dwa pou l te pou l te di sa l di a. M swete nou padone m. M swete nou padone m. Padone m. Ti mesye, m renmen nou anpil. E jènjan nou ye, m jènjan tou. Anpil love pou nou. M swete nou konprann si n te nan plas mwen, mennaj nou ansent la fè kòlè. E lè yon moun ansent li ka mouri. M swete nou konprann nou te ka aji menm jan. Menm si l te ka pa t menm jan men nou t ap aji kanmenm. M swete nou konprann sa. Medam k ap swiv mwen yo, pa panse Shama se nèg, se l nan relasyon avèk yon fi ki pral esplike moun sa. Non, valè fi m pase m te ka esplike moun sa. Non, m pa stil de nèg sa yo. M pa stil de nèg sa yo, ok. M mande nou eskiz, eskiz, padone m. Padon. M renmen nou anpil I love you guys m swete ke nou padone m pa bliye randevou a se 2022 li ye ok.